nou p ap chèche eskiz. E nou konnen yon gwoup ki gen 4 moun, e premye sòti nou te sipoze demare avèk yon viktwa. Se bon, pandan match la nou chèche okazyon, men nou pa tèmine okazyon yo, so m panse gen travay ki pou fèt, e rete 3 match. M panse la mentnan se panse a rekiperasyon epi pou nou retounen Sendomeng pou dezyèm match la. Match nul la pa deranje nan objektif la ki se ranpòte poul la e kalifye pou Koup dò a. Men jiska prezan nou gen pou nou jwe avèk yo ankò e nan retou. Men la mentnan nou gen match pou nou prepare kounye a e jan m di a, dè jodi a se pran repo e panse a vwayaj demen, retounen Sendomeng e prepare dezyèm match la ki ap trè enpòtan ankò. E donk demen se vwayaj vè Sendomeng. Kòman w wè Ayiti nan swit konpetisyon an? Ben, se yon gwoup ki konpoze avèk ansyen epi jèn. M panse, jan m di anvan, nou gen yon pakèt travay pou nou fè. E nou pote kritik la premyèman bò kote nou menm jwè, paske travay la sipoze fèt sou le teren. E se te yon match ki te a la pòte de nou menm, te sipoze fè viktwa, men menm ke mwen menm antanke kapitèn, m panse m te jwenn yon aksyon pou m te konkretize ke mwen pa mete le fon dan filè, men le football c'est comme ça, e nou pral kontinye travay epi.